mwen, m pa al kay moun. Menm si w te wè m byen avè w, m pa byen avè w lakay mwen. Paske mwen menm, mwen pa gen kay pou m mennen moun, se yon tou m gen mezi pou m abrite tèt mwen, m poko gen chato. Isit Ayisyen, lè w gen yon chato, ou verifye pou wè kay ou rete a vann pli chè pase yo. Mèb ou gen anndan lakay ou, yo pa ka posede l, kay ou a byen chè, ou gen bakyad, ou gen tout bagay, ou gen grand mezon, ou gen mansion, ou gen gran mèb, gran salon, gran kabann. Epi yo menm yo, ou gen 10 machin nan lakou lakay ou, lè w mennen yo anndan lakay ou pou yo sezi. E lè w mennen moun lakay ou. Men lè w gen yon tou ou kache pou w viv, ou rete mezi w, ou menm ansanm avè tou a. Sa vle di mwen menm se nan yon tou m rete Nouyòk kounya, m pa ka rete nan 2 ti chanm kay m ap mennen moun. M pa mennen moun. M a mennen yon ameriken, men ayisyen gen lang long twòp. Pandan w chita la li di w pran yon ti ji pou li. W al fè ji a pou w ba l vale l gentan filme kwen kay w. Talè yo filme yon ravèt. Gade yon ravèt anndan kay la la. Nouyòk se yon vil sipriz li ye, talè yon gwo rat pase bò salon an. Ou konprann? Pandan w ap fè omlèt pou li pou fè sandwich, li gentan filme w. Mezanmi, ba sa pa netwaye kay li non. Li gentan filme kabann. Slip gaye, kabann gaye, bagay gaye, li gentan filme l, voye l ale sou entènèt. Moun nan vin lakay ou, l ap save enfòmasyon pou lè l nan zen avè w. Ou poko nan zen avè l non, men l ap save enfòmasyon pou si nou ta gon zen. W ap pale avè l, li mete w sou bikoz, l anrejistre vwa w pou yon lè, lè gen zen pou l ka mete pawòl nan lari. A ki moun ou ka byen de nos jours? A kiyès ou pral byen? Ou chita la, ou manje, ou bwè avè l, si w montre l account ou empty, over, oh, oh.